guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. M ap fè epizòd 5 la nan menm jou a, nou ka wè menm rad la sou mwen. E m swete ke nou pa pran sa mal, paske mwen, m gen kèk ti difikilte pou m bay epizòd yo chak semèn nan. Kounye a m ap bat pou mwen, èske m ap fè, m ap tou di nou epizòd 5 lan nan menm jou a, m p ap lage l nan menm jou a. Semèn, men avèk menm rad la nan pot. E menm jou a mwen filme l, men m p ap lage l nan menm semèn nan. Sa se epizòd 5 lan m ap esplike nou. Ok? M swete nou konnen. E pa bliye, m swete nou konprann. E pa bliye jan m te di nou an, Team Dina mwen yo. Mwen chwazi fè ti aktivite sa sou chanèl la pou m ka toujou kenbe nou, pou nou ka toujou ini. Please, nou konn kisa pou nou fè deja. Ede m, ede m. Lè n ap gade videyo, videyo pa long. Videyo pa long, m pa wè poukisa pou nou pa ka pran tan nou pou nou bay Dina. Nou bay Dina 10 minit. 10 minit pou nou chita gade l. Pa avanse videyo yo. Jis, nou kòmanse gade videyo yo. Si tankou nou gon bagay nou pral fè, kite videyo a pase. Pa stop li apre sa pou nou di sa, ok, m pral retounen ankò. Premye fwa ou antre nan videyo a, se sa YouTube ap konte. Se vi sa l ap konte. E l bon pou mwen, l ap bon pou mwen anpil si nou kòmanse gade videyo yo. Epi, nou pase yo nèt. Nou pa kite yo, nou pa avanse yo, epi fini. Videyo pa long vre. Videyo pa long vre. M pa wè poukisa pou nou pa ka bay Dina 10 minit. Nou renmen Dina. Kot sa pou nou pa ka fè pou Dina? Pou nou bay Dina 10 minit, 15 minit, hein? Fè yo long pou nou ka byen pran sans sa m ap di nou an. Epi fini pou nou ka byen pran sans istwa. Nou konprann? Men nou ka ede m. M ap ede nou. Fò nou ede m tou. Pataje, pataje, abòne. E envite fanmi w, zanmi w vin fè pati de Team Dina pou nou ka ede Dina avanse. Nou konprann? M di nou sa plizyè fwa. M ap toujou di nou sa pou m ka raple nou. Paske san nou menm, Dina p ap ka rive kote l vle rive a. Nou konn sa? Wi, san nou menm, Dina p ap ka rive. E nou pa bezwen pè tou. M ap toujou kontinye mete aktivite nan chanèl la. Wè, e apre Sofia fini, ap gon lòt, et cetera, et cetera. M konnen ke, menm si m konnen pifò nan nou se Ayiti nou ye, tanpri, bay Dina ti kredi a, please, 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 m priye nou an gras, ok? M p ap janm sispann di nou mèsi. M konnen gen anpil moun tou. Menm si m ap pale sa, m konnen gen anpil moun k ap sipòte m, mwen di nou mèsi. Pa janm sispann sipòte Dina, paske san nou menm, Dina p ap ka rive kote l vle rive a. Dina gen anpil objektif. Pou l ka reyisi nan objektif yo, se alèd ou menm, li menm, fanmi w, zanmi w, et cetera, et cetera. Nou konprann? Ok, n ap kontinye avèk yon move eksperyans nan lavi Sofia, epizòd 5. Ok? Ok. Ok, epizòd 5. Jan m te di nou an, Ricky pale avèk Sofia. Li di Sofia konsa, sa pa yon rezon pou nou kraze relasyon an. Li di l, li esplike l, li esplike l men sa k genyen, men sa k genyen. Sofia wè sa vre, Sofia, apre yon mwa, Sofia chwazi pou l kontinye avèk Ricky. Ok. Mwa ap pase, bagay yo ap byen mache. L ap envite Sofia ale nan de pwogram, e fè Sofia ap mache sou pwent pye, ap kouri pou manman l pa wè l. Men sa Sofia pa t konnen ke manman l te toujou ap siveye l. Manman l toujou konn sa l ap fè, tout sa l ap maniganse yo. Menm si l panse ke manman an pa p wè l, men manman an wè l. Kounye a la, men pa bliye m te di nou manman l te malad. Manman an chwazi pou l tounen Ayiti pou l ka al fè remèd bagay sa yo. Epi fini li di Sofia konsa piga l tèlman rete nan zòn nan pou l al dòmi lakay Belinda zanmi l. Yo pa t rete tou pre ankò non. Kounye a men manman an di konsa lè l fin travay pou l pa tèlman dòmi lakay la pou l ale lakay Belinda pou l ka ale dòmi. Paske l p ap la, li prale Ayiti ankò. Kounye a Belinda fè l vre. Belinda fè l. Sofia fè l, m ap di Belinda. Sofia fè l. Lè l soti nan travay, kounye a, li ale. Li al lekòl, l al nan travay, apre l al dòmi lakay Belinda. Ok, sa pase, sa pase, sa pase. E nan bò pa Ricky li menm, Ricky kontan paske li avèk ti mennaj li, bagay sa yo. E Sofia li menm, lè li pa dòmi lakay Belinda, li rete lakay li a, e yo kat la nan kay la. Jan m te di nou an, gran sè l la, avèk ti sè l la, epi frè l la. Non, sa m ap di la talè, wi, si m di nan mi. Wi, yo twa, ki se gran sè a, ti frè a, epi li menm, wi. E yo menm, yo rete nan kay la. Sa ap pase, sa ap pase, apre, tan ap pase, tan ap pase, apre sa, Sofia kòmanse santi l diferan nan kay la. Sofia pa ka manje, l ap vomi, li gen vant fè mal, li pa santi l byen, li pa konprann li. Kounye a Sofia di, kèt, sa k ap pase m konsa? Paske m pa t konn santi m konsa. Hein, sa k ap pase m konsa, mezanmi? M bezwen konn sa k ap pase m konsa. Kounye a la, sa Sofia fè? Sofia, yon jou, li al lakay Belinda. Li al lakay Belinda, li al dòmi, l ap esplike Belinda. Belinda di konsa, o, pa di m non, sa k pase avèk Ricky, sa k pase? Kounye a l ap di Belinda men sa k te pase, li te fè yon ti ba l vag, apre sa yo tounen, bagay sa yo. E Belinda di, e vre? Li di, wi, bagay sa yo. Kounye a apre sa l di, nan jou yo la, m kòmanse santi m pa byen, wi, m pa konn sa k pase m, bagay sa yo. L ap esplike, ou konnen bagay fi a fi, l ap esplike Belinda ke l pa santi l byen. Belinda di konsa, e vre, si w pa santi w byen, fè yon tès, bagay sa yo, paske si w nan bagay sa yo, ou ka wè se ansent ou ansent, bagay sa yo. Kounye a li di konsa, o, m pa kwè. Kounye a la nan kèk jou pase vre, li chwazi fè sa. Malchans pou Sofia, Sofia tonbe ansent. Li wè li ansent. Mezanmi, pwoblèm sou pwoblèm pou Sofia. Sofia pa konn ki bò pou l mete kò l, li pa konnen, li pa konnen kisa pou l fè. A laj de 16 an, pa bliye ane chanje, kounye a l vin gen 16 an. A laj de 16 an, ou tonbe ansent. Ou pa konn kisa pou fè paske ou pa konn bagay sa yo vre. Kounye a la, Sofia pa ka kenbe bagay la pou kont li, li di moun lakay li sa, ki se sè l yo, sè l la avèk frè l la. Epi Belinda, manman Belinda, bagay sa yo. E moun sa yo t konnen sa. Tout moun vin konnen Sofia ansent. Mezanmi, Sofia pa konn kisa pou l fè paske imajine w, ou pral lekòl, w ap travay nan katye a, tout moun te panse Sofia pa t nan move bagay, kounye a Sofia ansent. Mezanmi, pwoblèm sou pwoblèm, Sofia pa ka manje, li pa ka, li pa janm rele Ricky, li pa konn kisa pou l fè, li pa di Ricky si li ansent. Li poko konnen kisa pou l fè. Gran sè l la menm di konsa, enben si w ta wè sa ti cheri, ou p ap kenbe l non, ou p ap kenbe l. Ou p ap kenbe l, m pa vle w kenbe l. Timoun ou li a 16 an, m pa dakò pou kenbe pitit la. M pa konnen, w ap retire. Ou pral retire l paske m pa vle. A 16 an, manman m pa menm la menm, papa m nan peyi a epi fini, pou w chwazi pou fè bagay sa, w ap retire l. Sofia pa konn kisa pou l fè e l pa di li kisa. Li pa konn kisa pou l fè, menm Belinda, tout moun dakò pou l retire pitit la. Yon jou, yon jou, Sofia sot travay konsa, epi l al lekòl, sot travay, epi fini, gran sè a di, demen, sou travay sa, demen nou pral lopital, madam. Nou pral lopital pou retire pitit la. Kounye a la, Sofia di, enben, ok. Sofia di, ok. Demen rive vre, gran sè l la pran l, li ale lopital avèk Sofia, pou Sofia al retire pitit la. Kisa Sofia ap fè? Èske l ap retire pitit la san l ki pa konnen? Oubyen èske lè l rive nan lopital la, l ap chanje ide? Si w ta renmen konnen, èske l retire pitit la vre? Paske sè a avèk frè a kanpe tòf pou l retire pitit la. Yo di non, manman m pa la, papa m pa la, ou p ap vin kenbe pitit la a 16 an, epi nan zòn nan la, kisa ou pral di mezanmi? Okenn moun pa t konnen w te gen mennaj, nou te konnen vre, ou pa t di moun afè w, men w ap retire pitit la. Sofia podyab li, 16 an li gen sa l konnen, yo di l retire l, l ap retire l, men èske a la dènyè minit, li p ap chanje ide? Oubyen èske Ricky, èske pa gon moun ki pral di Ricky sa pou Ricky kouri di konsa, oh non m pa dakò jete pitit la. Si w ta renmen konnen rès istwa a, abòne, like, kòmante, epi n ap wè nan yon pwochen videyo pou epizòd 6 la. Bye!